Bonjour, bonswa, kòman nou ye? Nou se Lafwa Tech. Jodi a nou pote yon videyo trè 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 espesyal pou tout fanatik nou yo k ap swiv nou. Nou pote videyo sa pou nou. Ki videyo li ye? Jodi a nou pral moutre w kijan w kapab modifye non folder yo, kijan w kapab rebay folder yo yon lòt non. Nou pral moutre w kijan pou fè sa. Pa egzanp la, si pa egzanp la m gen anpil dokiman, m bezwen di sa se dokiman Lafwa, sa se dokiman entèl, sa se dokiman sesi, m bezwen fè l konsa, mwen kapab fè l. Mwen pral moutre nou kijan pou n fè sa. Trè fasil pou nou renome dokiman oubyen folder ke nou menm nou vle chanje non yo. Ok, nou prale konsa. Nou prale sou folder sa ki se Lafwa Tech. M ta vle retire Lafwa Tech la, m ta vle mete Lafwa Production. Kisa m ap fè? M ap fè yon klik dwa sou li. M fè klik dwa sou li, epi tou m ale nan Rename. Wè, m ale nan Rename. Epi lè l parèt konsa, m ekri Lafwa. Lafwa kisa? Lafwa Production. Ok, èske nou wè l? Epi m fè yon klik, swa m fè Enter sou klavye an, oubyen m fè yon klik deyò nan ekran, m fè yon klik nan ekran pou l aktive. La, nou wè li aktive. Yon mizik, pa egzanp, mizik sa k anlè la, m bezwen modifye l, m bezwen retire non an pou m met yon lòt non, m ale, m fè yon klik dwa, m ale nan Rename, epi tou mwen chanje non an, m va mete Va. Pa egzanp, m mete Va. Epi m fè yon klik deyò. Dokiman sa, m fè yon klik dwa, epi m mete, kisa m ta mete? M mete travay. Ok, m met travay. Pa egzanp, kisa ankò? Data sa, m vle retire l, m fè yon klik dwa. Pa bliye klik dwa, m fè yon klik dwa sou li, epi m ale nan Rename, m ka mete Peter. Egzanp, èske nou la? Sa fè nou wè l parèt an majiskil, se paske sou klavye a m peze caps lock, m aktive caps lock la. Se sa fè w wè l parèt majiskil. Ok zanmi m, se te konsa pou w kapab modifye oubyen chanje non folder, oubyen retire non ki nan folder a, mete non pa w pou bagay la ka parèt pi swa, pi klere, pi bèl. Se te konsa, zanmi pa w Lafwa Tech, n ap tann ou avèk kòmantè yo, ba nou yon like, abòne avèk channel la pou nou silvouplè, epi n ap pote plizyè lòt videyo pou nou konsa. Mèsi.